Piga sa nou fè m vin la desann anba lavil pou granmesi non men. Serye. Franchman m pa konprann. Paske imajine w se Fafane ki te plis cho wi pou w desann. Mwen Fafane se jwet betize Fafane ap jwe ap betize la. Final pa menm ko di m kisa l ap fè. E sa k te pi difisil la se kay la. Ou jwenn kay la kounya pou w aji ou pa vle aji. Fafane! Fafane! Wi? M malou. Sa w fè dèyè la? Ah, konnen m t ap fè ti bèy la, m t ap ti mwen, m te la. Frè, kisa w fè avèk zam sa la? Frè, bagay sa yo pa ret sou je non. Fanm banm di w, e ou pa remake se kòve ou fè m vin fè anba lavil la? Waw! Kòman w ka eksplike m sa? Kòve? Fann jiskaprezan di m ki, di m ki aksyon w komèt. Imajine w se youn nan moun ki te pèsiste pou m desann. Ok. E jiskaprezan, imajine w, nou chita pa fè anyen. Sa k te pi difisil la fèt, ou jwenn kay la. Jeff, sa w pa konnen pi gran pase w tande. Sa w gon pi cho konsa? Anh e konsa wap annik rete wou ou aji. Ou pa jwenn kay la Fafane? M jwenn kay la? Ou genlè bliye sim di w gen plen sekirite anndan lakou sa ou ka antre konsa? La kounyea Bondye fè gen yon moun anndan t kòmanse zanmi m se tout fason pou m antre anndan kay la pou m wè kòman moun anndan vire men ou pa ka di konsa pou m kouri aji? Mete tèt ou an plas tande Jeff. Fanm pa bliye, si gen yon moun ki viktim se nou menm. Si nou gen okazyon pou nou vanje se vanje rapid wi. Se vre, nou vini se pou nou vanje, men se pa konsa nap kouri pou nou di konsa pou nal vanje, ou pa konnen si nap kouri fè bagay tèt cho nou menm tou nou ka viktim, ou pa konn sa? Kòman ou ka eksplike sa? Wi nou ka viktim. Paske lè wap fè yon bagay ou sipoze met tèt ou an plas pou tèt ou frèt. Fafane, èske se kesyon ou? Jounen jodi a, jan mwen avèw ye nou te ka fè plis bagay. Pou m pran plezi li touye ni manman w ni papa w. Epi w vin la kòmsi mwen, ou kòmsi rien n'était. Sa vle di toutotan ou nan, w ap tann, w ap tann, lè w gade, w ap wè ke jis ou fè tout tan la, anyen pa regle. Jeff, m di w sa ankò, ou pa ka pi cho pase m. M pa kwè w bezwen vanje pase m. Men poukisa w pa ka tann? Nou pa ka annik rete konsa, n ap kouri, e tandiske nou pa menm abitye ansanm avèk vil la, pou nou kouri ap fè aksyon konsa. Fòk ou pa panse konsa wi Jeff. E pa bliye se yon dè konn kote nou ye. Wi. Pa gen moun ki konn kote nou ye la. Pa gen moun ki konn kote nou ye. Men la. Se vre. Telefòn m ap sone. Eskize m. Wi alo? Alo? Bonjou Tania. Oh. Franco? Ah, ou wè kiyès? Mhm, mwen wè kiyès. Ok, aprè sa ou anfòm? Men kòman ou te pase nwit la? Mwen byen. E ou menm? Mwen pafètman byen. M te byen pase. Oh mon Dieu, sa m ta fè la? M gen lontan m pa tande, m pa tande Achille. E papa m pa la, m pa kwè l ap li poko ap vini. M ta rele l. Ok, ban m veye, ban m fè yon eseye rele l pou m ka wè si m ap jwenn li, paske m tèlman anvi wè Achille. Mon amour. Alo? Bebe, kòman w ye? M anfòm, e ou menm? M anfòm. M tèlman anvi wè w la, papa m pa la. Fò w rive lakay la non silvouplè. Silvouplè. Vrèman? Papa w pa la? M ap vini jwenn ou talè. E vre? Ebyen vini vit cheri, m ap tann ou wi. Dakò. Yes. Hey, m pa lakay pou mwen jodi a. Oh mon Dieu! E Tanou, pou m brèf nan sa ke m ap di w lan, e osijè de sa ke m te pale a, e demand ke m te fè w lan, e w te di m ke w ap agreye m. Ebyen, m te pwomèt ou sa. M pa ka refize w. Men se ki bò? Ok, pa gen pwoblèm. M ap tèks ou yon sms epi m ap di w ki kote. Ah, w ap voye l ban mwen pa mesaj? Ebyen ok, dakò. Dakò? E sa fè m plezi anpil Tanou. Mèsi, mèsi. E m pa wè ki mo pou m ta anplwaye pou m di w mèsi cheri. E dakò, pa gen pwoblèm. E m espere ke tout bagay posib. Mèsi. Ebyen, pa gen pwoblèm monchè, n a pale, dakò? M ap tèks ou sms la epi pou n ka pran randevou a. Dakò, mèsi. Kisa sista? E sa fè m twò cho a wi, kiyès ki rele m la? Ankò? Pitit sanrival la, se li menm ki rele m la. Kòman? Ou di voko kòman? Ki randevou ou gen avè l? E pa sèl fason m ka fè ansanm avè l jis pou m ka antre anndan kay la. Li ban m yon randevou, li envite m pou m al bwè de byè ansanm avè l. M di l wi. Men se tout fason m ap fè pou m rale l sou mwen. Fafane, ou wè youn nan pi gwo bagay ou ka fè pou mwen la? Erezman. Ou wè sa a? Ou pap pati san li. Jeff, ou fou? Non, se yon opòtinite ou jwenn pou ka tou omwen wè kòman ou ka kòmanse vanje. Kòman m pral vanje la? Ou fou, Jeff? Se pa lè ou di w randevou? Kòman sa, Fafane? Swa kwè moun ou ka fè nenpòt bagay wi. Ok. Ou pa konnen si m pati ansanm avèk sa la, lapolis kwaze m nan lari a kounye a ou tande yo arete m. E li menm tou, ou pa konnen si l ta vin wè sa sou mwen. L ap pè m? Avantaj m t ap gen pou m antre anndan kay la, pou m konn tout fanmi kòman yo vire nan kay la, m p ap janm jwenn yo. Sa w vle di pa la? Sa vle di ke ou p ap fè anyen? Non, Jeff, mwen pa ko ka pati sou sa paske m poko sou aksyon. Antoulèka, m al gade m wè si m ka chanje m pou m al jwenn li. Pa fè bagay zam sa w ap pale a, mete zam sa yon kote tande. M poko an aksyon la. Epi ou te pèsiste, ou te pèsiste ou pral aji, w ap aji. Ou pi mal pase m. Ou fou! Fout man. Shit man. Franchman men. E moun nan pèsiste pou desann wi. Kounya men lap baw langay men. Men konsa moun nan fè a la li pa ka fèl men. Men Franco, se sa sèlman w fè pou vi w? Mimi, sa w gen nan kò m la Mimi? Lè se pa devan baryè w kanpe, se nan telefòn tout jounen w ap pale. Oubyen Mimi, se pa telefòn nan pou ede m, kiyès k ap ede m ankò? M nan kay la pou kò m. Men lè w ap regle afè pa w, m pa janm di anyen. A kiyès w ap damou konsa nan telefòn nan? E trè byento m gen pou ba w yon ti sè chè. Manman m ansent? Se pa manman w. Sa vle di ou pa de kisa m ap pale w la? Non, m pa konprann sa w di a. Trè byento m ap ba w yon bèl sè, yon bèl ti sè chè. Aprè sa di nou kòman w pase nwit lan? M anfòm, tout bagay ok. Mezanmi Franco, ou sitèlman pa gen tan pou pyès moun anndan kay sa. Men ki bon Mimi? Gade lotrejou m chita avèk papa m. Manman m gon pakèt bèl bagay l ap eksplike m. Men Tanou, sa t ap eksplike w la? Non, se pa, oh Franco, si yo ta poze w kesyon jounen jodi a pou yo ta mande w, on moun ta mande w kijan papa w fè ap byen viv konsa, kisa w ap reponn Franco? Jiska prezan, wi papa m travay, li gen kòb. Wi yon moun k ap travay, se moun ki fikse nan lavil wi. Ok, ki jan de travay papa m te konn fè? Je ne sais pas. Je ne sais pas? Yeah, m pa konnen. Di m. Bon, bon, mwen di Franco, lòt jou papa m mete m chita la, m rakonte l kote l sòti pou l rive kote l ye a la. Se pou youn nan rezon Franco, lè m di w konsa m gen rezon pou m zuzu, kòmsi pou m s on moun ki stipid, w ap di m konsa w m twò enteresan. Oh baby. Wi. Kòman w ye? Kounye a m byen paske w rive. Vrèman? Chita baby. Sa va fèt menm cheri? M byen. E ou menm? M anfòm wi. M panse avè w anpil wi cheri. Pa plis ke mwen. Vrèman? Ou pa janm rele m nan telefòn, si se pa mwen ki te rele w la. Men cheri, se pa fòt mwen. Se tan tou m pa gen ki fè m pa rele w. M gen rezon Franco. Men kòman sa Nini? Sa vle di pou m eksplike w istwa sa a, m pap ka ba w tout istwa. Men ou ka eksplike m Nini. Franco, papa m di m konsa. Se politisyen wi l te ye. Ah, m panse se yon bagay sa w ap di nan Nini. Oh oh! Sa vle di m pa t gen konnen papa m se politisyen l te ye? Non, papa m di konsa depi l tou piti. Istwa a ki bèl wi, li di depi l tou piti li nan bagay politik. Li travay di pou l rive kote l rive a la. Se sa k fè pafwa m konn ap di konsa Franco, e pa tout moun pou frekante. Ban m di w bagay Nini. Paske ran sosyal nou pa piti Franco. Ya, m konprann ou Nini e lè m ap pale avè w lè m ap di w e pou w retire sa nan ou, e kòmsi bagay pretansyez sa p ap mennen w okenn kote. Ban m di w, nenpòt moun wè k ap viv nan vi sa, depi w ap toujou gen pou bezwen moun. Tankou tankou moun w ap viv, tankou ou menm nan w ap viv la, ou di ou pa bezwen moun. Depi m gen papa m Franco m pa bezwen moun. Non Nini, sa pa ka fèt. Swa w k mache nan lari a, ou pa nan lari a, ou bagay ki nan lari a, yon moun k leve w. Chak jou m di w sa Franco. Ki di ou menm, ki di papa m, ki di manman m, nou p ap ka retire fason sa nan mwen. Paske se nou menm ki leve m konsa. Nini, m pa gen pwoblèm avè w Nini. Men yon sèl bagay, bat pou wè kòman w ka amelyore sa nan ou. Paske li p ap bon pou ou ankò. Li p ap bon pou ou non. Epi tou Nini, pi wè panse politik, politik se yon bagay ki pwòp li ye non. Men tou Franco, antanke gran frè m, pou istwa sa ou kite se mwen k ap ba ou yo. Nini ban m di w, de nos jours, ou pa depi se yon moun, depi se yon moun menm si w te nòmal, li te bon, depi l antre nan politik li vin malfektè. Oh! Sa w vle di pa la? Cheri, ou konnen w te manke m anpil. Ou te manke m tou bebe. Men pa bliye cheri, se sakrifis m fè m vin la. Paske. Baby, fò w fè sakrifis pou mwen, ou pa renmen m? M konnen sa cheri, m renmen w. Men, ou konnen malgre tout sa papa w ap fè, tout vye aksyon papa w ap fè, jis m vin la. Se paske m renmen w. Papa m gen rezon pou l fè tout sa l ap fè yo, dayè se yon bèl pitit li ye. M konn sa. Aprè sa cheri, kòman jounen an te pase? Byen. E kounye a li vin pi byen toujou paske w la. Vrèman? Je t'aime chérie. Moi aussi je t'aime. Ou sûr? Très sûr. Cheri, m p ap ba w manti. M tèlman panse avè w. M pa ta kwè ou ke fè m damou apre sa ou lage m nan wout. Baby, kòman sa? M pa konn pou ou menm, men mwen menm jamè. M renmen w, ou se kè m. Mwen menm tou cheri, ou se kè m, ou se nanm mwen. B, silvouplè, pa kite m. Non, m p ap kite w. M pwomèt ou sa. Ou si? E politik kounye a ka kontrèman avèk politik lontan. Bon, e m pa konprann. Men papa m ap fè. Pase papa m, papa m konn bagay politik byen. Bagay sa w di a la Franco. Bon, m di w papa m se yon politisyen l te ye kounye a pou w ap di konsa politisyen pa bagay, se pa bagay ki pwòp. Nini. Nini, antre nan reyalite peyi a. Ankò pa papa. Kòman w ye la papa? Papa, ban m poze w kesyon. E m ap souvan kou avèk Nini la, e konsènan de bagay politik. E m di Nini, politik de nos jours avèk politik lontan, ke m pa vrèman konn politik lontan, ban kòman m te ye. Men yon moun ki te, yon moun ki te byen nòmal, ki te gen bon kè, depi l antre nan politik kounye a, li vin malfektè, li pa gad tèt avè l. Moun sa se mal, se krim ke l ap mache, ke l ap fè. Talè, talè, talè. Re, re, redi sa w di an. Men piga Nini panse politik se yon bon bagay li ye. Papa m di pou retounen di sa w di an. Redi sa w di an ankò. E, papa, ban m di w. M di m ap souvan kou avèk Nini la. M di Nini konsa, M pa konnen pou fè kòman di w, men de nos jours, yon moun ki gen bon kè, ki te gen bon kè, ki vin antre nan politik, moun sa yo vin malfektè, e kòmsi moun sa se krim ke l ap mache fè. Li pa janm ka admèt avè m. Wè, wè, ban m di. E men li fè m konnen tou, m toujou, ou konn souve pwen sa avè m, ke m pa t vrèman, kòman, pou m te sou pwen sa avè w. Men li di m konsa se nan politik fò ou fè tout afè w. Men eksplike m kòman politik la ye. Kwè mwen menm, avan lè Nini pa ka pran mwen, li mete mwen chita. Li poze m tout kesyon. E pitit mwen ye m ba l verite. Ou menm, di mwen ki kote w te ye. Papa, ban m di w bagay, papa. Ban m di w bagay. Di mwen ki kote w te ye. E premye non aprè men, Nini ap di mwen konsa, e se nan baryè a. E sa w pèdi devan baryè a? Di mwen sa w pèdi devan baryè a. Non, gen bagay se frekan wi. Non, papa, se pa. Imajine w se ou menm ki premye pitit gason mwen, en, pou Nini se timoun, Nini se dezyèm pitit mwen, pou Nini gentan konnen istwa a, ou menm w ap renmen li. Men papa, Nini pitit mwen. Papa, pa tounen, pa nan tounen eksplike Franco istwa sa ankò. Ya. Paske, non, li twò ta, li twò ta. Il est trop tard, Franco. Papa pa reprann anyen pou Franco. Non, E non plis, e m pa t vle pa m di anyen non plis. Li twò ta, Franco. Men m te vle demontre w e politik kounye a, se bagay sal li ye. Politik pa yon bon bagay. Ah, Franco, anvi w anvi konnen cheri, il est trop tard. Bezwen w bezwen konnen. Pa pa eksplike Franco anyen paske lè w t ap eksplike m nan Franco se devan baryè la m te kanpe. Papa m poko ap vini cheri. Li poko ap vini cheri? Non. Jodi a m vle fè tout bagay. Vrèman? Tou lè bagay. Epi sa n ap fè? N ap antre nan chanm. Ann al non. Bon, m byen kontan jodi a, paske semèn dènyè, se pil diskisyon gen anndan kay la. Se pil pale anpil, nou pa vle met tèt nou ansanm pou nou ini nou etanke frè ak sè. Papa, m pa gen avèk Nini non. Nini gen dwa gen bagay avè m, men m pa gen avèk Nini. Enben, kisa pou ta gen avè l? Se pa san w? Men san. Non, gen de bagay Nini ap fè ke m pa janm ka admèt avè l. Se ou menm ki pi gran, se lòd ou ki pou pase, e pou Nini aplike. Non, e pa tout lòd non papi, e pa tout lòd. Atansyon wi Nini. Ebyen, e pa gen pwoblèm non, e m kontan pou ti pale sa yo. Ban m al nan chanm mwen m al fè yon plezi m la ankò. Pa gen pwoblèm. Leve. Ou tèlman fè bo gason, ou tèlman fè bo nèg. Li tèlman vin gwo wi papi. Lè manman nou vini, manman nou ap kontan. Avè m ta pale manman m wi. Ok pitit mwen. Papi. Cheri m nan. Ou wè Franco ap vin pale la di konsa wi pou eksplike l sa m t ap di l nan. M vin la m jwenn Franco chita papi l ap damou nan telefòn, m pa konn ak kiyès non. M mande l a ki moun l ap pale l pa vle di m avèk kiyès. M tande l di konsa wi e lòt semèn nan l pral ban m yon ti sè oubyen yon bèlsè konsa m pa konn kijan l di bagay la. Kisa l pral ba ou a? Bèlsè, sa vle di mennaj li papi. Ou pa gentan konprann? Enben, sa vle di Franco gen yon bagay l ap regle devan baryè a. Enben se sa, e poutèt sa menm wi m t ap di w sa papi, se yon bagay l ap veye. Dat lè w wè m pa wè Franco a lè n ap pale yo, sa vle di se devan baryè a li ye wi. Mwen m ap. Se mwen se li tou. M ap, non m ap tann bèlsè sa papi. Se la Franco pral wè m stupid vre. Enben, se sou lajan papa ou wi. Wi, m ap gen dwa pou fè sa m vle. Paske l p ap ka antre avèk moun la. Ah, w al repoze w? Wi, m pral repoze m. Ok. Paske m pa gen pyès kote pou m ale, sèlman anndan kay la. Pran chèz sa mete la, mete la. Fò w fè ti netwayaj tou wi, Nini. M pa kapab papi, m santi m fatige. Ou wè, se bagay bredjenn li l ap jere wi. Bon, lè manman l voye kòb ban mwen, m ba l kòb. Kounya la ou ka wè se nan men fanm wi, ou wè li ka lage kòb sa yo. Kounya ou wè m vini la a, hein, kounya ti nonm nan vin tousuit nan ti man ap vin di politik sesi, politik sela. Mwen, sou tan politik mwen, moun te ka pandye yo, ala koze pase. Ala koze. Ou konnen patwon an pa vle gwo dosye. Ou konnen byen sa. Pa vre? Ya, m konprann sa menm, men. Mwen, m ta, ou ta soti la kòm m ta soti a, tou soti avè w. Ou konprann sa m di w la, patwon pa vle. Non, ban m di w yon bagay. Se yon kote m prale, lè ke m bezwen w nan, pou sòti avè m nan, w ap sòti avè m. Si w pa vle m soti avè w, sou latè plat a, a pral avè w. Pa enkyete w. Ok. Sa ki la kòmantè? Anfòm, wi, se poko. E se yon kote m prale deyò a la, yon devan yon demwazèl la, l ap gentan rive la. Non, ou konnen papa w pa ba w otorizasyon. E an palan de sa tou, e demwazèl ou ki t ap chache kay nan zòn nan la. Sa ki te frape pòt la, ou mèt ba l pèmi. Epi vin mande pou mwen la, ou mèt kite l antre. Non. L ap rele w nan telefòn dabò, w ap desann, lè sa l ap ka antre avè w. Ebyen, pa gen pwoblèm. Non, non. Non. M gen telefòn nan pòch mwen, w ap rele patwon an, l ap ba w otorizasyon pou soti. Paske a plizyè repriz, patwon an toujou obsève nou la, pa bay pèsòn moun otorizasyon pou soti. Non, m ka konprann sa, m ap soti la, m di w pa m sa. Non, w ap rele l. Pa ba l telefòn nan. Rele patwon an, epi l ap ba w otorizasyon. Sinon, m akonpanye w soti. W ap mal jwe la. E pa kesyon de mal jwe, se djòb mwen m ap fè. E patwon obsève m a plizyè repriz, m p ap vin pèdi djòb mwen la konsa. Ebyen atè plat pa gen pwoblèm. M ap soti kounye a e kounye a m ap rantre la. E ou mèt fè m konfyans, m ap kounye a. Men se pa ke fò fè atansyon. Ebyen pa gen pwoblèm. Nenpòt sa k rive w la, djòb la menase nan men m. Ya, m konprann sa menm. Ebyen pa gen pwoblèm non bòs. Ban m twouve baryè a pou ou. Ebyen pa gen pwoblèm. Mèt fèmen wi.